Kòmanse wè ti pa ti pa travay ap mache. Pa paske m pè nèg nan game nan ki fè m pa klache. Si yo di m pral fè hit pase w, pa fache. Chalè baby, so jan anpil moun konnen l, e but vrè non an se Bazley Jean Gilles, e yon Kapwa, kounye a ki se prezidan yon labèl de devlopman atistik ki se BTMG, Big Thing Music Group, m kwè se sa ki New Chalè a. E BTMG, o depa, se te toujou sa nou wè l ye jounen jodi a. BTMG ki soti Classic Swag, ki soti Zore Kalanbou, e ki te soti premye mixtape mwen tou. Donk se labèl de devlopman atistik ki t ap jere pa Romeo e Harry Semiran, Romeo on the Beats ki te fè pati gwoup Ex-Clan ki te twouve l nan Blòk 2. Donk se jis pou m fè ti istorisite sou li. E kounya, e misye vin e gen lòt okipasyon, se mwen menm ki ap jere labèl sa a antanke prezidan. Donk BTMG se yon labèl de devlopman atistik kote ke nou ede atis nan devlope karyè yo. Men vizyon an menm, se rive konstwi yon eritaj ke atis yo ap genyen e petèt yo aprè yo pral kite l pou lòt jenerasyon k ap vini. Pou le moman, BTMG ap fonksyone ansanm avèk 2 moun ki se Luigi e ansanm avèk Mayou, yon jèn atis ke nou fèk genyen ansanm avèk nou, ke nou tou swete byenvni nan show sa tou.